Jodi an sou Bala nou pral prezante w yon jwez enpòtan pou seleksyon an ki rele Kettna Louis. Yon jwez ki pa vrèman medyatize paske anpil Ayisyen ka, se si ke nou konnen Kettna Louis, men gen yon jan nou vann ni Lia oubyen Corventina, m panse Kettna Louis se yon jwez ki merite pou n mete yon bèl pwojektè sou li tou. E menm sou Balad nou pral pale w de Kettna jounen jodi a. Donk Kettna, jan m di l, Kettna se youn nan jwez ki pi aje nan seleksyon an. Aprè nou gen Roseau Borgella ki nan trantèn, nou gen Chelsea Surpris ki gen 28, epi Kettna li menm ki gen 27 an. E ane 2023 sa, si Dye ve, si Bondye prete nou lavi, n ap wè Kettna k ap fete 28 an. Donk Kettna ki fèt yon 5 out 1996 e Dedye an Ayiti, li se yon foutbolez entènasyonal ayisyèn ki aktyèlman ap jwe nan ekip Montpellier an e pòs li, pòs ofisyèl li se defansè. E Kettna ki vrèman fè yon trè bèl karyè deja, Kettna ki te kòmanse jwe foutbòl nan premyè divizyon ayisyèn kote li te jwe pou les Jongleurs de Saint-Marc, apre sa li te pral jwe pou Valentina FC, apre ke li te pral detekte, answit li te pral antre nan akademi Kannou an. Nou konnen akademi Kannou an se kote yo stoke tout gwo talan ke peyi an bay, se la yo prepare yo pou yo rejwenn seleksyon jèn yo aprè y al reprezante peyi an. Donk Kettna ki te fè pati de akademi Kannou an, epi te pral repere pa Michael Cola ki se DG alepòk ekip FC Issy Moulineaux an, yon klèb dezyèm divizyon an Frans, epi Kettna te pral kite peyi an pou t al efektye yon staj de 3 mwa nan ekip sa. E depi 2018, e an oktòb 2018, li te finalman siyen yon kontra avèk klèb fransilyen an. Epi ete 2019, Kettna te pral rejwenn ekip Le Havre lan, sa vle di Kettna te fè sèlman 1 an. M panse se yon trè bèl bagay. Lè w vin ou fè yon staj, se prèske menm kout chapo pou Pierrot, ki te rejwenn yon ekip nan peyi Bèljik. Epi aprè yon sezon, yo te pral vann Pierrot 1.3 milyon bay ekip Guingamp. Se bèl bagay. Donk Kettna ki te pral rejwenn ekip Le Havre lan 1 an aprè ke li te entegre ekip FC Issy an. E Le Havre alepòk ki t ap evolye an dezyèm divizyon, donk Kettna te just chanje klèb, li pa t chanje divizyon, donk Kettna ki te patisipe nan monte istorik Le Havre an premyè divizyon alepòk. E Kettna ki te tou tèmine vis chanpyòn, e se te pral premye, bon, m p ap di premye tit, men kanmenm dezyèm nan yon chanpyona, se kanmenm yon, li antre nan palmarès tou. E an 2021, Kettna te pral siyen pou twazyèm klèb li an Frans ki te Stade de Reims, alòske Le Havre, aprè sezon an te fin monte a, Le Havre ki te pral fè asansè ak redesann tousuit. Epi aprè yon bagar, aprè yon goumen li te fè avèk jwez Soyaux an, Jessie Wu, e nan dènye match chanpyona a, Kettna ki te oblije sispandi pou 8 match, donk avèk nouvo klèb li a, li te oblije tann 8 match avan l te dispite premye match li sou nouvèl koulè li a. Donk, e pa la swit, e alepòk, Corventina ki te nan ekip Stade de Reims lan, Kettna ki te pral rejwenn Merchy Dumornay kote l t ap evolye ansanm avè l nan ekip Stade de Reims lan. Epi, 24 septanm 2022, te pral enskri inik gòl nan match la ki te pral pèmèt ekip Stade de Reims lan fè yon trè bèl viktwa fas a ekip Bordeaux a. Epi, nan ane 2023 ki pase la, aprè sezon an, Kettna ki te pral rejwenn Nérilia Mondésir ki ap jwe aktyèlman nan ekip Montpellier an. E donk, Kettna ki te pral siyen nan ekip Montpellier sa, e pou yon dezyèm fwa nan karyè l, li pral pataje klèb avèk yon lòt jwez ki nan seleksyon an aprè Corventina te jwe nan Stade de Reims, li pral evolye avèk Nérilia Mondésir nan Montpellier. An brèf, Kettna aprè Jongleurs de Saint-Marc, Valentina FC, li pase 4 klèb an Frans de 2018 a 2023. Epi karyè seleksyon nasyonal, Kettna ki te rive nan seleksyon nasyonal depi ane 2018, li te patisipe notamman nan plizyè match de kalifikasyon pou konpetisyon entènasyonal yo, kon Koup Konkakaf, e Koup di Mond, e Koup Karayib. An 2023, Kettna te patisipe nan premyè kalifikasyon Ayiti pou Koup di Mond, e se te pral premyè kalifikasyon nou nan istwa nou. E nou raple nou, se tou resaman la sa fèt, e avèk yon viktwa ke nou te fè nan baraj fas a ekip Chili an, 2 gòl a 0, e avèk yon double de Merchy Dumornay. Donk, byenke, jan m te di nou lan, Kettna se yon defansè e de metye, men Kettna ki se yon jwez ki polivalan, ki jwe prèske anpil plas nan tèren an, e sou tèren an, kòm an Ayiti, Kettna te konn distrè l kòm gadyen bi, Kettna yo itilize l nan klèb e kòm lateral goch oubyen kòm atakan, defwa yo itilize l kòm miliye teren. Donk se yon jwez anndan yon dispozitif nenpòt pa nou genyen an, nenpòt kote pa nou nan ye, depi w just rale Kettna Louis, l ap pote yon solisyon. M panse se jan m toujou di l, se youn nan pwen fò seleksyon sa genyen lè nou konnen nou gen Amandine Pierre-Louis ki se yon jwez ki polivalant, Lè nou gen Kettna Louis ki polivalant, lè nou gen Rosor Beaugéla, jan m di anpil moun pa konnen Rosor Beaugéla pa t yon atakan ni Rosor se yon jwez ki te kòmanse kòm lateral goch, e defwa ki jwe kòm aryè santral, e se petèt sa ki koz mi fòm li, e avèk laj li, paske lè w se yon atakan, e tant w ap pran laj w ap vin pèdi nivo, men si toutfwa e yo ta konvèti Rosor Beaugéla kòm yon defansè santral, m panse la nou ka espere yon lonjevite bò kote l. Nou kapab remake nan match ekip Costa Rica, e lè vrè ke Ayiti te pèdi 2 gòl a 1, men pa t gen okenn nan gòl yo ki te soti sou yon fot oubyen sou yon erè ke Rosor Beaugéla te fè. Donk, an brèf, e Rosor Beaugéla, m panse toujou gen plas nan seleksyon an, eksperyans li, tout kote l te pase yo, l ap vrèman itil nou. E Kettna ki deja jwe 27 match avèk Ayiti, li fè 6 gòl e premye match li avèk Ayiti, li te jwe nan 19 avril 2018 nan stad Tirio Plateau fas a ekip Îles Britanniques lan kote Ayiti te bat match sa 7 gòl a 0 e dezyèm match li la ankò fas a ekip Îles lan, se te yon match ale retou, Ayiti fwa sa te bat 14 gòl a 0 e se nan dezyèm match li Kettna te pral enskri premye gòl li e nan nivo seleksyon. E donk, e se konsa. E jan m di l lan, e avèk Kettna, m panse ke Ayiti, e nou ka chèche yon bagay, nou ka chèche yon bagay, jwe sa, e se yon benediksyon pou nou. E lè wè nou gen Liliane Corventina, tout jwez sa yo, e ki ap fè bonè nou, men Kettna li menm, e pou plas pa l, li fè non pa l an Frans deja, e Kettna ki tout klèb li pase jwe, li jwe 21 match. E pou premyè sezon li avèk ICI, nan yon sèl sezon, li te make 2 gòl antanke yon defansè. Dezyèm sezon avèk Le Havre, li pral jwe 35 match, li fè 5 gòl. Twazyèm sezon, li pral jwe avèk Stade de Reims, li fè 33 match, li make 9 gòl antanke yon defansè. E aktyèlman la, l ap jwe nan ekip Montpellier an. Deja pou sezon sa a, li gentan jwe 13 match, li fè yon gòl epi li pran 2 katon jòn. Donk Kettna, se m di l, se yon jwez n ap swete ke le meilleur. Nou espere li ap kontinye sou lanse sa pou l toujou monte nivo an paske nou rete anpil echeyans ki gen pou vini. Nou gen eliminatwa koup di mond e pwochèn edisyon ki gen pou antre, nou gen eliminatwa Gold Cup sa ki gen pou vini trè pwochènman la 17 fevriye, Ayiti Pòtoriko epi san konte nou gen lòt konpetisyon Ayiti gen pou patisipe tankou je olenpik yo. Paske Kettna se yon jwez nou kapab konte sou li. Lè vrè ke li pral selebre 28 lane li e 5 out k ap vini la si Dye ve. Donk li ret ti tan toujou. Kettna ka omwen ban nou yon eliminatwa koup di mond e nou espere l ap toujou pwogrese, toujou kenbe nivo an paske an se moman nou gen yon peniri defansè kote anpil nan yo blese, lè w pran le ka de Tabitha, lè w pran le ka de Pierre Constant, lè w pran le ka de Jennifer Limage. Se yon ansanm de jwez sa yo ki abitye e jere ran defans seleksyon an. Men, jan m toujou di l, se yon gwoup, yon gwoup se lè meyè, yon seleksyon se lè meyè, se seleksyonè seleksyone. Si w ka fè pati de gwoup sa, se paske w gen yon bagay anplis ou ka pote. E donk aktyèlman la gen Deborah, gen Vaccine, tout jwez sa yo m panse ki ka vin fè djòb lan. Melanje avèk sa ki la yo, kòm Ketla oubyen Amandine Pierre-Louis ki resaman rejwenn gwoup lan. M panse nou ka espere al chèche yon bagay, jan m di l la, nou pa pale de eksperyans, paske e moman eksperyans la, bon, li pase pou nou. Nou gen de jwez ki ap jwe nan klèb yo regilyèman, donk se de jwez ki jwe foutbòl ki an janm. Donk pa yon kesyon de eksperyans, se degaje nou montre ekip ki kòyas pou nou al afwonte tout meyè ki nan zòn nan, kòm le ka de Brezil ki pral afwonte nou nan premye match nou pandan Gold Cup la, nou espere n ap pase baryè Pòtoriko, paske avan n pase a Brezil, fòk nou byen jere Pòtoriko e fò n jere Pòtoriko an granmoun. E nou pa pral aksepte yon viktwa 1 gòl a 0, fòk nou jere Pòtoriko an granmoun, fòk nou mete Pòtoriko premye nan 6 ekip sa yo k ap jwe eliminatwa, se pa yon kado, se paske nou se yon meyè ekip, se petèt yon enpridans ki vini tou nan faz baraj la. Donk se te pa la, nou envite nou rete konekte avèk nou e a chak fwa nou lage yon videyo, nou konnen objektif la pa chanje, se fè pwomosyon foutbòl nasyonal. Donk nou remèsye w, nou di w a la pwochèn, yon pwochen videyo.